Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Ah, mwen kontan maten an m avè nou pa bliye sou Silence Please. Ah, pa bliye maten an mwen kontan avè nou. Nou sou Sean Billy. N ap di pèp ayisyen kouraj paske nou se yon pèp souvren. Nou konn lè moman difisil, nou konn goumen, nou pa pè goumen, nou konn travay. Ah, n ap kontinye travay. Lòt bagay m vle di nou maten an, nou k ap remake m sou volan m ap kondi m pral travay. Kòman n fè 86 epi pou n ta panse ti kokorat tankou Izo, Vitelòm, Lanmò 100 jou, Jeff Kanaran, Luckson nan Latibonit, te ka mete yon nasyon, tout yon peyi, tout yon peyi an dewout kòmsi pou ou panse ou ka bloke yon peyi. Bon mwen m te nèg se kote, se byen kote mal kalkile. E se kote, e se kote, e se te kote video. E se te byen kote mal kalkile. Paske, gon bagay ou pa konnen, Ayisyen pa reyaji fasil. L ap swiv. Men lè w wè l reyaji a tou, ou p ap ka kenbe l. E se sa k fè n ap di mèsi avèk komisè Muscadin. Paske gen anpil bagay ki rive fèt jodi a se gras a komisè Muscadin sinon si komisè Muscadin te pran presyon nan men gang yo rele Pierre Esperance lan, gang yo rele Marie Yolène Gilles la jodi a pa tap pa tap pa tap gen jodi a la jiska pandan n ap pale a la nou ka di pandan mouvman sa a prèske zewo kidnaping donk se paske komisè Muscadin pa t pran nan presyon vakabòn sa yo vakabon vakabòn sa yo donk n ap di pèp la kenbe la kenbe rèd pa moli viktwa final la se pou nou li ye. Se nou, se nou menm ki pèp la, se pa bandi. Paske lòt bagay m ap di, si moun nan Nò aksepte Ariel antre nan Nò Okap pou l al fete 18 me, Ariel fin touye yon prezidan, misye fin asasinen prezidan Jovenel Moïse, alò pou misye ta met nan tèt li kòmsi moun Okap pral aksepte Ariel Henry al Okap al fete 18 me, enben, kòmsi malgre misye fin fè kalite zak sa sou nèg Nòdwès, nèg Nò, disons mieux, Paske Jovenel fè plis tout aktivite prèske nan Nòdwès. Men se nèg Nòdès li ye lòt bò a. Kounye a la, pou Ariel Henry ta panse, aprè l fin asasine Jovenel Moïse krapilezman, kase pye l, pete je l, kase ponyèt li, epi jodi a pou nèg vin di m konsa, Ariel Henry met nan tèt li kòmsi li ka al fete 18 me nan Nò. Bon mwen m ta renmen wè pou moun nan Nò ta kite Ariel Henry al fete 18 me nan Nò. M tap konnen, m tap konnen se yon pil fatra moun nan Nò ta ye. Lè m di nan Nò a, m pap espesifike, espesifye yon zòn non. M ap di moun nan Nò egzakteman paske si Okap gen pwoblèm e pou Nòdwès kanpe. Se pou tout kote kanpe nèt paske se menm gran Nò a. Ok? Donk, Jodi a Rosemila Petit Frè se li menm ki gen gwoup gang li an Akayè. E Rosemila Petit Frè ansyen rat do kale. Se dè do Ariel Henry li ye. Se pou l degaje l pou l pale avèk gang parèy li yo. Se gang e li ki mete yo. La Ariel Henry se gang li ye tou. Men se li ki met gang yo. Se pou l pale avèk gang parèy li yo pou l di yo a papa gang lan, chèf gang lan pral anba a, ba l chans pou l ale. Men se pa Okap ki save. Kounye a nou bezwen al Okap pou n al pou n ale pou n al met gang. Dezòmè sa pa gen dwa fèt. Apre sa, si pou yon moun nan Nò ta aksepte Ariel Henry al nan Nò, se ta ap al krache sou kadav prezidan Jovenel Moïse. Li ta pran dènye pèmèt li te ka ye, konprann? Pou sa nèg sa a fè, pou sa Ariel Henry fè peyi sa jodi a, pou Ariel Henry al fete 18 me Okap. Ala frekansite papa. Epi m ap mande radyo an Ayiti, oubyen rezo sosyo, oubyen moun ki an liy yo. Gen de bagay fò n bay leson tou. Ki fò n bay leson tou. Gen de malandren nan peyi a, lè y ap fè diskou a oubyen y ap fè komemorasyon yo, piga n al kouvri tenten konsa. Kite fatra fè tenten l pou kò l, men piga yon jounalis, moun serye, deplase, pral pran machin ou pral bagay la, pral kouvri evènman pou kokorat, yon kokorat kon Ariel Henry. Yon asasen kon Ariel Henry, yon vòlè konsa, pèp pa ka nan kesyon deplase pral nan kesyon al kouvri, al kouvri bagay evènman, oubyen al kouvri komemorasyon avèk yon asasen konsa. Yon vye vòlè konsa. Sa k te bay Ariel manda? Ki moun ki te vote Ariel Henry? Jovenel Moïse fin fè 22 mwa kanpay, pèp fin vote Jovenel Moïse fin fè tout bagay, epi pou rezilta, sanzave a rive li asasine Jovenel Moïse, epi jodi a, pou nèg vin di m konsa, Ariel Henry pral fete 18 me Okap. Okap ki bò? Okap se tè manman Ariel Henry oubyen tè papa l, oubyen se moun Okap Ariel Henry ye? E pou misye al fete 18 me nan Savyen ansanm a Luckson, pase Luckson se papa l Luckson ye. Paske se li k ap voye zam bay Luckson, e vòlè parèy a l. Se pou l al fete a Luckson, e pou l mande Luckson chans. Men afè Okap la dezòmè. Epi n ap tou mande yon chans avèk jounalis yo, avèk frè m jounalis ki sou rezo sosyo yo, oubyen nèg ki nan radyo an Ayiti yo. Kòm an Ayiti, majorite ladan nou se yon pakèt sousou yo ye. Se yon pakèt sousou yo ye. Kèlkeswa jan sa y ap al kouvri, y ap al kouvri pou Ariel Henry kanmenm. M ap mande nèg yo, mesye pa al kouvri anyen Ariel Henry ap fè ankò. Kite, mete Ariel Henry. Okontrè, Ariel Henry merite yon bèl bwa kale. Bèl bwa kale pou Ariel Henry aprann respekte nasyon, pèp, pou Ariel Henry respekte moun. Mwen te kontan avè nou. Anfòm tout moun. Mwen renmen nou.